Bonjou ou bonswa. Sa depan de kilè ou ki kote ou pral gade videyo sa. Ayisyen mezanmi ooh humm tèt chaje. Genyen lè w gen de pawòl, gen de ekspresyon yon moun fè menm lè l pa pale, li pa fè yon fraz, men gen de jès li fè, li esplikativ, li eksplisit. Men lè yon moun fè yon soupi, l di Ayisyen mezanmi oo, humm, ou gen dwa pa fin konprann. Fò l ta ba w esplikasyon. Si w ta vle konnen poukisa m di sa, swiv ti videyo a jiska lafen. An pasan, si w pa t konnen m deja, mwen menm yo rele m Frè Tontonn. Frè Tontonn. Men si w al nan dokiman mwen, w ap jwenn yo rele m Sanon Pierre Smith. Ok! Poukisa m di Ayisyen mezanmi oo humm. Ou konn sak fè m di sa? Se lè m ap gade kòman Ayisyen te ka pran desten yo an men epi yo itilize yon vye metòd tèt chaje ki pèmèt y ap anfondre plis nan pwoblèm. Ou konn ki metòd Ayisyen itilize? Se sa nou fè. Metòd Ayisyen itilize se plen. Yo pa vle wè nou, y ap fin depiye nou, y ap bay nou, y ap bay. Bay moun responsab pwoblèm yo. Dominiken pa vle wè nou. Ameriken pa vle wè nou, Kanadyen pa vle wè nou, Fransè pa vle wè nou. Yo vin Chili, yo vin Chili la, e Chili m ye. Chilyen pa vle wè nou. Eye, tande byen. Men poukisa pou yo vle wè w la? Sa vle di, metòd pou w ta itilize a se konsyans pou w ta pran. Ou pa fè l. Pou w ta di, men poukisa pou yo vle wè m? Èske ou menm, èske ou menm ou santi, nan menm ou menm ou gon rezon pou ou ta renmen pwòp tèt ou, pou w ta renmen Ayisyen? Tande frè m, atò m renmen m frè Tonton m pa ta Ayisyen, m ta pral renmen Ayisyen? Poukisa m renmen l la? Mèt la m renmen w paske m se Ayisyen. Paske Ayisyen an se mwen menm. Se lesans menm de mwa. M pa konn si fransè a bon. Hein! Se sa m ye! E poutèt sa m renmen w. Men se pa sa m renmen w, yon vye pèp enbesil konsa. Pòv. Pa gen anyen k serye la. Yo pa mete an valè sa yo genyen. Ki gen valè yo. E pou sa m ta pral renmen w. Hein? Se tenten sèlman n ap fè peyi sal, lèd, mizè. E konsa m ta pral renmen w la? Non monchè. Gon videyo m di ladann. Pa plenyen poutèt yo pa renmen w. Men travay pou fè yo bezwen w. Se sa m di. E nan menm videyo sa m di tou, si w wè w ta yon kote, w a yon gwoup moun, kèlkeswa kote w ye a, tout sa w fè pou yo bezwen w, e pa pou yo renmen w non, pou yo bezwen w. Yo pa janm bezwen w, lache pye w. E sa pou w fè. Poukisa pou Dominiken an renmen w la? Men poukisa pou Kanadyen an, Ameriken? Se sa, bay tèt ou yon rezon pou w wè èske w ap jwenn repons la. Non. Pitye, lè moun pran pitye pou ou, kèk moun k ap pran pitye pou ou a, men pitye pa dire. Sansiblite pa dire. Se yon rezon pou moun nan jwenn nan ou. Se sa. Sa yo p ap dire. Men mwen frè Tonton, m se yon nèg ki sansib. Men kite m pran sansiblite pou ou la jodi a, demen. Apre sa, ki kote sansiblite sa ap rive? P ap rive twò lwen men ta. An ou panse chak jou w ap jenn gason w ap vini m pral ba w kòb. San ou menm ou pa gen anyen w ofri m. E m ap fout ou deyò tankou chen wi konpè. E pa paske m move moun non. Se prensip lavi menn. Sa vle di, chilyen an poukisa l ap renmen w la? Premyèman ban m di w, ban m fè w pran konsyans. Depi lantikite, yo majinalize nou, yo fè yo kwè, yo fè tout moun kwè, nou menm nwa nou enferyè. Se blan ki siperyè. Men ou menm se sa w kwè. Paske w kwè ke blan siperyè w. Se sa w kwè. Sa vle di ou pa ka mande lòt moun pou l kwè lekontrè. Ok? Lè w vin isi, daprè tout analiz yo fè, yo wè se yon vye peyi pòv, n ap kouri pou lamizè. Nou pa gen anpil konesans. Nou pa eklere. Sa se yon bann verite. Se konsyans pou n pran. Kounye a lè w fin fè tout analiz sa yo, ou pa wè, malgre w se yon pèp ki vanyan, travay, ou onèt, ou pa wè malgre w fè sa yo renmen Venezyelyen an ke w. Paske yo gon pwoblèm avè w, paske w se nwa. Donk fò w travay an plis, plis toujou pou pran konsyans epi pou ka fè yo renmen w. Paske renmen pa paske pral renmen w vre non, men sa yo jwenn nan ou a ki enpòtan an, y ap oblije renmen ap vin otomatik. Konprann? Se konsa l ye. Menm legliz ou mèt legliz. Oh oh. Nou pa konprann politik lavi a. Tande byen, bon m ba w yon ti temwanyaj. Mwen menm m vin isi. Monchè m nan pwoblèm. Se chache m vin chache. M fon kalkil, m di, ah, si m mete m bò kot Ayisyen yo, li ka difisil, paske Ayisyen yo pa, e pa yo ki gen yon seri de bagay isi, e pa yo ki pwop, e pa yo ki gen gwo biznis, e pa yo ki depite, e pa yo ki senatè, e pa yo ki majistra, monchè. Premyèman, m al nan yon legliz chilyen. Se vre m bezwen nouri nanm mwen, men kanmenm. M ap chache lavi tou, paske e pa pou legliz m te vin isi, se lavi m te vin chèche. Epi kounye a la, lè m rive m wè kèk Ayisyen nan legliz la. Ok. Epi vin gon sèvis k ap fèt an plenè. Chilyen renmen fè sa anpil, yo rele l punto de predicación. Sa vle di, m ta di pwen de predikasyon. Yo pran lari a, chak kote yo rive, yo preche. Epi, nan tout nou menm, te gen nou 3 Ayisyen la, yo di, èske n ap preche? Èske n ka preche? Lòt Ayisyen yo menm, yo reflechi, yo pa ka pale espanyòl. Yo di, non, non, nou pa ka preche. Mwen, m pa ka pale espanyòl la tou, m di, wi, ban m preche. Sa se yon opòtinite m jwenn, frè m. Mwen menm, sa m te konnen sèlman, piske mwen m al legliz chilyen, m chache konn Jan 3 vèsè 16 an espanyòl. Porque de tal manera, m pa bezwen di w tout. Kounye a m preche. Sa pa enpòtan. M pa pale byen, m pa pale trè byen, men m pale. M pran mo maskilen, mete yo feminen, feminen, maskilen, vèb pase, prezan, fiti, sa pa oken enpòtan. Se ke moun yo konprann, yo fè efò yo konprann epi amèn! Lòt moun ki kirye, ki vin ap swiv. Epi, m preche. Kounye a ou konn sa moun yo vin wè? Dirijan legliz yo, pastè, yo vin konsidere m kòm yon pwodui, yon pwodui ganyan. Sa nou rele winner product an anglè. Si yo pa wè m pa ka pale espanyòl, m pa sesi, m pa se lòt bò, non, non. Paske kisa yo bezwen? Yo bezwen moun vin tande yo. Yo menm kòm moun yo gentan fin abitye avè yo lè y ap preche, yo pa ba yo sa yo di a tèlman valè. Mwen menm yo bay pa m nan valè. Enben yo vin pran m kòm yon pwodui ganyan. Yo di kounye a yo a nivo entèna, yo a nivel entènasyonal. Yo gen etranje pami yo k ap preche bay. Kounye a yo vin ban m valè m. Yo vin sanse renmen m. Men renmen, pa renmen yo renmen m vre. Se sa m ka fè. M pa di, m pa di bon. Gen dwa gon lòt bagay. Men lòt Ayisyen ki te la yo, sa yo vin di. Lè yo wè moun yo plis panche vè mwen menm. Yo di non, se yon bann ti sousou. Yo pa menm wè m nan menm faz avè yo. M pa gen anyen menm jan ak yo non. Yo pa ka detekte sa. Paske Ayisyen an gen yon pwoblèm. Ou konn sa yo fè? Yo vin di m silvouplè. Yo gen yon depatman la. Paske kote m te rete a, yo ta pral mete m deyò tankou chen. Se pa paske m dwe, m ret ak moun yo non. M peye yo wi. Men gon nèg ki te pwofite de vilnerabilite m. Ou konprann? Donk, piske l wè m pa gen anyen, m fèb, yon lòt chilyen. Alò, m ta ka di chilyen yo mechan. Pa rapò a sa, non, fò w konsyan. Fò w ka gade. Gen moun ki pral wè m la lè m di, non, chilyen, chilyen yo pi bon ke nou, yo pa mechan menm jan ak nou. Paske nou menm nou rayi pwòp frè pa nou. Yo pral di non se yon ti sousou m ye. Non, se yon konsyans. Paske gon rezon pou fè yo renmen w lan. Èske w konprann? Kounye a la, yo vin ap itilize m, fè m preche toupatou, voye m nan lòt legliz, sesi, se lòt bò. Fè m fè lekòl di dimanch, fè m preche legliz la. Men kòm m se yon nèg ki beni, se pa pi mal m ap vin pi mal, se pi bon m ap vin pi bon. Chak jou m ap vin pi bon, nan tou lè pwen de vi. Enben kounye a la, yo pa ka vin pa renmen m ankò oubyen pou vin ta fè yon seri de bagay. Si m te rete menm jan m ye a, epi m pa t avanse, oubyen m t ap vin pi mal, gon lè yo t ap di m flank mwen deyò tankou chen. Men yo vin pa t ka di m sa. Paske pi bon m ap vin pi bon, m se yon nèg beni. Beni m ap pale, e pa mwen sèlman non, ou menm ou beni tou wi. Paske nou, benediksyon an Bondye ba nou l deja. Se nou menm defwa k mal pran bagay yo, mal abòde bagay yo. Èske nou konprann? Enben se tout rezon sa k fè m di Ayisyen mezanmi o humm. Paske m wè nou pa genyen bon konprann, nou pa met bon konprann nou an valè. Nou jis ap chache favè, ap plenyen pou tèt yo, sa pou kisa yo renmen w lan. Lè pou yo renmen w lan, y ap renmen w otomatikman wi. Paske w ap travay pou sa. E bezwen y ap bezwen w. Bezwen an w ap wè l vin parèt kòm yon lanmou, men e pa renmen yo renmen w vre, se bezwen yo bezwen w. Tout moun se konsa yo ye, ou menm kiyès ou adore, kiyès ou bay valè? Se yon vye pòv ki bò kote w la ki pa pi mal pase w e li w bay valè? Ou pa konsyan mèt la. Ou pa konsyan. M pa di pou moun maltrete w, m pa di pou pa fè valwa dwa w. Men, se pa chita plenyen mèt la. Se mete an valè sa w genyen, chache pou fè yo bezwen w. Ou wè m nan legliz chilyen sa a, kote m t ale a, depi yo pa t bezwen mwen, m ta prale yon lòt kote, m t ap kite. Men lè m wè yo bezwen m, y ap apresye m. Epi, pa rapò a sa, m ap benefisye yon seri de bagay, enben pa gen pwoblèm. Ey, ti sousou, ye ou pa preche pou legliz, pou legliz, pou Bondye, kòm m pa preche pou Bondye, sa m di yo e pawòl Bondye m di wi. Men pou mwen tou, lè David t al goumen an, e pou Bondye sèlman l t al goumen. Yo te di y ap fè l marye a wa, a pitit wa a, l ap vin prens. Fanmi l p ap peye taks. Epi l kwè ke l gen lafwa nan Bondye, l al goumen a Golyat. Paske si l mouri, li byen mouri, ou konprann? Te gen yon enterè, wi, ki t akonpanye avè l. Ap al batay pou Bondye a. Men mwen menm m vin isi, m vin Chili. Se lavi m vin chache. Se levanjil m te vle preche, m t ap ret Ayiti. Pandan m vin isi a, oke, se sèvitè Bondye m ye, m ap kontinye preche levanjil la, men lè m jwenn yon opòtinite. Ha! Bon! Èske w konprann? Sa vle di konprann sa tande Ayisyen. Konprann sa. Met sa nan kalbas ou. Aprann li. Sispann plenyen, sa se yon vye zam, w ap vin pi vilnerab, w ap vin pli fristre. Konsyan de sa k ap fèt otou de ou, kòman pou w abòde lavi a. Si w ta vle konn plis detay toujou sou bagay sa yo, swiv mwen. Sou Facebook, sou Instagram, sou YouTube. E abòne ak chanèl la frè m. Frè Tonton. Epi lòt bagay pou met an evidans, si w ta vle bagay yo chanje pou ou, se ekselans. Like videyo a, pataje l pou lòt moun ka tande, pou yo manyen pran konsyans. Pa konprann nou. Nou gen valè. Nou gen kapasite mete yo an evidans. E pa bliye modòd la. Soyons excellents.